bonswa, se avèk anpil plezi mwen menm Olgy from Star 9 Magazine antre lakay ou. Jodi a m garanti w nou pote yon trè trè bèl show pou ou, yon show ki vrèman enteresan. Gen moun ki gen plizyè non yo ka ba li, gen moun ki gen dwa di tripotay, gen moun ki gen dwa di e jouda, men pa kont nou konnen mwen menm Olgy m la pou m toujou pote tout dènye ti enfòmasyon yo pou nou. Jodi a ki enfòmasyon m pote pou nou? Jodi a m pote yon lis, yon pleyad datis ki kite Ayiti, swa nan Biden, swa e rezidans, oubyen yon viza travay pandan ane 2023, ou pral jwenn majorite atis ki kite peyi Dayiti ki just ale Etazini. Swa e nan Biden, tankou jan m di w lan, swa e viza travay, oubyen se rezidans. Ann ale la! N ap pran ti pòz, n ap tounen toutalè. Nou retounen paske nou pa gen twòp tan pou nou pran. Ann ale nan lis atis sa yo m di w ki kite peyi an, nou pral kòmanse, n ap di w nou gen Danola. Danola ki pase de prezantasyon, ki fè anpil bèl mizik deja, nou konnen ki gen anpil fanatik, ki gen anpil moun ki renmen l. Nou konnen Danola te kite peyi an ak lèd de pwogram Biden nan ki te koz Danola kite peyi an. Nou genyen yon lòt atis ankò nou kapab di w se yon atis konfime ki se Ti Babas. Ti Babas Alaway ki se atis Team Champion, se patnè sa a nou konnen la tankou jan n ap gade la ki te toujou konn anime ansanm avèk Tony Mix. Ti Babas gen yon pakèt moun ki konnen l e yon pakèt moun ki renmen l. Nou gen ankò kòm atis ki kite peyi an nan Biden, nou gen Blazymatic. Blazymatic se yon rapè ki pase de prezantasyon, ki gen anpil moun ki renmen l e dènyèman la nou sonje bagay sa te fè yon pakèt pale anpil kote ke Diyozi te di Blazymatic se yon nèg ki konn rap anpil nan jenerasyon sa e ki pi konn rap ke ni Mechans-T, ke yon pakèt lòt nèg ankò. Nou konnen Blazymatic kite peyi an, Blazymatic move nan Biden. Nou gen lòt atis ankò ki se Guarionex. Guarionex nou konnen se rapè a, misye ki gen yon vibe ki diferan de anpil lòt atis e misye se yon kapwa, sa vle di misye ti nèg Okap li ye, misye kite peyi an. Ou konprann, misye kite peyi an nan ane 2023 a, li ale Amerika. Nou gen kòm atis ankò rapè, nou gen Defi, Defi ki kite peyi an nan pwogram Biden nan ankò, se pwogram Biden ki pèmèt Defi kite peyi an, li move, li move Amerika. Kòm atis rapè ankò, nou gen Krispek, Krispek ki kite peyi an nan menm 2023 sa. Kèt, finalman, èske 2023 sa vin bote tout atis ki nan peyi a? Bon, nou konnen pa gen pwogram k ap fèt nan peyi an, yon peyi fèmen. Si nèg yo e pati pou yo pati, pou yo ka al chache bonè an, ke ale. Nou genyen kòm atis ankò ki kite peyi an, ki se yon rapè, misye pati avan yè la, ki se Wood Terrible. Wood Terrible ki se yon atis ki boure talan e ki fèk kite peyi a ankò, ki move Biden. Ann ale ankò. Kòm nouvo atis ankò ki kite peyi an, se Toby. Toby anbake kite peyi an, pwogram Biden fè l move Etazini. Epi, atis ankò ki kite peyi an nan pwogram Biden, nou gen Vanessa Désiré. Vanessa Désiré kite peyi Dayiti. Nou konnen Vanessa Désiré t al Etazini deja, bagay sa yo, li te gen anpil tan li pa t janm retounen Etazini. But pwogram Biden nan fè l tounen Etazini ankò. Nou genyen kòm atis ki kite Ayiti. Bon, atis sa menm te gen kèk jou depi ke li te gentan kite peyi Dayiti, but li te Repiblik Dominikèn, men pandan ane 2023 a, li move, li move, li move Amerika, ki se Jeff 3 Wa. Jeff 3 Wa, nou konnen Jeff 3 Wa pa pati nan Biden, misye pase pa Meksik, epi li rive Amerika. Nou genyen atis ankò, komedyen, jan nou ka rele l, Jimmy. Jimmy ki toujou ansanm avèk JJM, Jimmy pati l al Etazini nan 2023 sa la ankò. Tankou jan m di w, misye kite Ayiti kèk jou, men misye te pase Sendomeng, te pase plizyè lòt peyi jiskaske li rive Amerika pou 2023. Ok, yon lòt atis ki kite peyi an ankò ki se Kalezo. Kalezo te gen kèk jou l kite Ayiti, li t al viv Repiblik Dominikèn, men misye oblije. kite Repiblik Dominikèn pou l al jwenn madanm li ki se Nini Kologèt. Nou konnen Nini te pati an janvye an, li te gentan al Etazini, men se youn nan moun ki pati avèk rezidans li. But Kalezo te wè l on jan difisil, misye pa t wè kòman l pral ka viv san madanm li, but nou konnen anpil nèg sansib pou madanm yo, pou m pa di tout nèg yo sansib pou madanm yo, but Kalezo te oblije fè on fason, li pase pa Meksik epitou pou l al jwenn madanm li ki se Nini Kologèt. Nouvo moun ki kite Ayiti pandan 2023 sa, ki move Etazini ankò ka rete, ki se Shilove Perrin, nou konnen ki gen ti non jwèt li ki rele Chichi, Chichi 22, ki kite Ayiti pandan 2023 sa la, ki ale nan Biden. Ki ale nan Biden, nou konnen bagay yo ap mache, pwogram Biden sa fè anpil, anpil pou atis yo. Nou konnen lòt atis ankò ki kite Ayiti kale nan pwogram Biden pandan 2023 sa la, nou konnen nou genyen Alain City. Nou konnen Alain City se yon pwodisè, misye chantè tou, misye e nan team Kadilak la li ye, nou konnen misye toujou ap mete bèl vokal atè, gen anpil gwoup, gen anpil atis, gen anpil mizik, se misye ki fè background vocal pou yo, sa w pran koral bagay sa yo, se misye ki fè sa. Se youn nan nouvo atis ki kite Ayiti, ki ale Etazini nan pwogram Biden nan. Nou konnen nou genyen Max Report. Max Report ki se yon jounalis, misye se yon nèg ki bon jounalis nòmal, nèg ki kalifye e nèg ki kòmsi ki toujou gen de trè bòn enfòmasyon pou l bay. Nou konnen misye kite Ayiti tou pandan 2023 a, misye ale Biden. Ann ale ankò, ki lòt atis ki kite Ayiti k al nan pwogram Biden nan? Nou konnen ke nou gen Madan Sifrayèl, Madan Sifrayèl ki se pa Sifrayèl Zewo Fot, se lòt Sifrayèl lan. Ou konnen lòt Sifrayèl lan, misye se Sifrayèl Danje a, bagay sa yo. Misye, madanm ni kite, misye te gentan gen viza deja, misye te gentan Etazini, madanm ni kite Ayiti, li move pandan 2023 Etazini. Ki lòt atis ankò ki kite Ayiti pandan pwogram Biden nan ki move, ki move, ki move Etazini? Gen on pakèt, pakèt, pakèt lòt atis pou m di. Pwogram Biden nan sitèlman gen anpil moun ki kite peyi an, gen ki fè anpil atis kite peyi an, e w ap wè m gentan ba nou yon pakèt, pakèt, pakèt atis la. Nou konnen ke si gon atis ou konnen, ou konnen ki ale nan Biden, m pa site non l, fòk emisyon sa li gon lè li fèt, e sa vle di sa ka rive atis ou an, atis ou ap di an li pati apre ke mwen fin fè emisyon sa. Nou konnen gen e Chichi, Chichi ki te ansanm avèk Wendy, nou konnen ki kite pwogram, ki kite Ayiti gras a pwogram Biden nan, ki move, ki move al Etazini, ki grandi lis atis oubyen lis figi piblik ki kite peyi an, swa nan pwogram Biden, swa nan rezidans oubyen yon viza de travay pandan ane 2023. Nou konnen nou gen le komedyen ankò, nou konnen nou genyen Kòk Letan. Kòk Letan se youn atis ki kite Ayiti epi ki ale Etazini nan pwogram Biden nan. Nou konnen apre Kòk Letan nou konnen nou genyen Bègòm. Bègòm se youn nan atis ki kite Ayiti, ki te ale Sendomeng avan, apre sa ki move Etazini gras a pwogram Biden nan. Apre Bègòm nou konnen nou gen Socrate ankò. Socrate ankò se youn nan atis ki kite Ayiti pandan 2023 la ki li te ale e fè yon bon ti tan lap viv Repiblik Dominikèn, men misye move Etazini, move Etazini sa fè kèk jou. Apre Socrate ankò, nou konnen nou gen yon lòt atis ankò, yon lòt atis sa li pa gen manti nan sa, se yon atis ki konfime ki se Mathias, Mathias Dandor nou konnen ki kite peyi an kèk tan, sa fè 2 zan depi ki 2 zan depi misye kite Ayiti, misye t al refize l e Repiblik Dominikèn, men m kapab di nou misye move Etazini, men sa se pa ni rezidans, sa se pa ni Biden, misye pati paske li te mande gen anpil pwoblèm nan peyi l ap viv lan, te gen pwoblèm Ayiti, li kite Ayiti l al Repiblik Dominikèn, Repiblik Dominikèn ba l plis pwoblèm, kounye a la gras avèk yon òganizasyon te antame yon azil pou li, epi tou jounen jodi a misye ap viv Etazini Damerik. M gentan di nou on pakèt pakèt lòt atis ankò ki kite Ayiti ki apati de kounya la n ap pale la ki ap viv Etazini Damerik. Sa vle di nou konnen se yon emisyon nou sòti, nou just fè l konsa, men nou gen anpil lòt emisyon k ap vini. Si gen lòt atis ki vin pati ankò, petèt nou gen dwa vin pote l ba nou, sa pral depan de nan moman e moun sa yo kisa l reprezante. Egal, se te yon plezi pou sèvitè nou an, Olgy from Star 9 Magazine, jodi an vin pote show sa pou nou. E m ba nou garanti m ap gen plizyè lòt show pou m pote pou nou ankò paske nou konnen misyon nou se fè kè w plezi, misyon nou se pote bon enfòmasyon. Il plaît toujours à Dieu de faire du bien pour ses fils et je suis l'un d'eux. Kiss, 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 kiss to all my beautiful and my beautiful ladies. You know I love booties very much, yes I do. Anpil respè pou tout moun ki toujou sipòte Star 9. Nou konnen Star 9 se yon platfòm, m kapab di se yon jèn platfòm. Nou gen anpil tan depi n ap frape, men dèfwa nou konn fè ti kanpe tou pa rapò a sa se de aktivite ki rive nou, dèfwa nou konn bezwen chanje materyèl tou sa. Sa vle di m toujou mande nou pou nou sipòte Star 9 paske se youn nan fason pou nou ban n ankourajman pou travay lan ka pi bèl epi pou travay lan ka vin pi pwofesyonèl, pou bagay lan ka rive sou moun pi fasil tou, pi byen. Nimewo de kontak, ou ka toujou kenbe nou la, kenbe nimewo sa se 39 09 52 02, sa se pou WhatsApp sèlman, ou pa bezwen rele sou li. Aprè, ou ka rele nou sou 41 04 49 21. Sa a se yon nimewo Natcom. Ou ka rele nou, ou ka WhatsApp nou, ou ka text nou, nenpòt fason w ap toujou jwenn nou sou. Kenbe 2 nimewo sa a pou sipòte nou nan nenpòt fason ou vle a. Ou renmen jan mouvman ap fèt lan, ou ta renmen l vin pi bèl, ou vle ede nou nan nenpòt fason an, just fè l pou nou. E pa bliye, chak fwa nou poste yon emisyon, chak fwa w ap gade yon emisyon, premye bagay pou fè, pataje l. Ou pataje l, aprè sa lè w fin gade l, ou kòmante, ou fè sa w vle a. Se te yon plezi pou te mwen menm Oldy from Star 9 ansanm avèk nou. Bye bye, n a wè yon lòt fwa ankò. Mwah! To all my beautiful ladies e patnè m yo, tout bon bagay yo, anpil respè, anpil love, n ap wè yon pwochèn fwa. Bye bye.